For the unique flavors of Haiti here in South Florida, come to the Unique Park Restaurant in Pompano. Authentic Haitian recipes handed down through generations make Unique Park Restaurant unique. From griot to fritas, come experience the fun family atmosphere that's unique. Unique Park Restaurant is located at 3521 Northwest 8th Avenue in Pompano, just south of Sample Road. Unique Park Restaurant, truly one of a kind. Si ou la avèk nou, se ke ou son fanmi. Si ou son fanmi, ede nou met men nan pat la pou n avanse. Kisa l ye? Pa pase sou videyo sa pou pa abòne avèk chanèl sa. Paske se chanèl sa ki met plezi lakay ou, ki mete kè kontan, ki mete lajwa lakay ou. Ebyen travay la se pa ou li ye. Ede nou avanse avèk travay la. Rèv nou se pou n rive nan 100 000 abòne avan nou rive nan 40 nan feyton yon chwa. Si w potko abòne avèk chanèl la, al fè sa kounya. Paske Jasmy love nou anpil. Oh, James, bay mwen cheri, sa w ap fè la? Pa gen cheri, m wè w ap vire kò w tankou se yon moun ki santi chalè, so m tou pwofite ap fè ti vantay pou ou paske m wè kay la fè cho vre. Sa k gen, ou oke? Ah, si rèv la pa yon bon rèv, al eksplike l nan twalèt la avan paske m toujou tande granmoun yo di konsa lè w fè vye rèv se nan twalèt pou al eksplike l. So, you okay baby? Yeah, I'm okay, cheri. Sa k gen? Mwen, ou vle al manje kounye a? M te prepare manje pou ou wi. Yeah, m bezwen bay manje. M ale non. Oh, mwen! Ann al nan sal la Ou toujou ap pwoteje m. Good job wi bebe, fò m pwoteje w. Cheri franchman bay James sa. M kòmanse fatige avèl, m pa konn kisa pou m fè ak James pou m jwenn James ankò non. Pa okipe w cheri, poze w, m ap regle sa, madanm ou ap regle sa. Ou gason w pa ka regle sa, mwen k fanm m ap regle l. Cheri kisa Paske fò nou pran James. Kisa w pral fè pou regle sa? Kijan, oh, poze w. Fò w gon cho konsa, poze w. M ap pran James kanmenm. M ba w laverite m pa vle bay bagay sa vag konsa non. Bay vag, m di w m ap pran l ou di m non. Ou di m bay vag, pa gen bay vag la menm. M ba James semèn nan la pou l tonbe, pou m pran l. Semèn nan, men cheri, ou genlè gen yon gwo plan pou James? Ah, e si m gen plan pou li, m di w m ap pran l. Si w gon cho konsa, ou pa fè m konfyans. M ap pran l. M pa fè w konfyans non, paske m al dèyè miche plizyè fwa, chak fwa toujou gon blokis, toujou gon blokis. Epi pou di m w ap pran l konsa, konsa. Se pa mwen ki ta vle fè l mal. Men James fè bagay pou nou fè l mal. Paske ou pa ka bon zanmi James konsa, w ap woule avèk James konsa la, James malad se ou menm ki isi se ou ki lotbò, epi pou wè l fè gwo aksyon sa, epi nou pou nou kite l konsa. Nou oblije vin mechan. Se pa nou ki ta vle l. Mwen menm jan avè w tou, paske m pa ta anvi fè misye mal vre tou. Se pa nou ki ta vle l, paske sa misye fè m nan, m pa t janm panse se yon moun konsa ki ta fè m bagay, sa k fè m vin al arive aji jan m ap aji. Ya, ya. Ke nou oblije vin di, paske li rann nou ap soufri, nou malad. Nou oblije, se pa nou ki ta vle. E toutan m pa pran misye, m p ap santi m byen. An an. Bon m di w m ba w, m ba l semèn nan la sèlman pou pa tande bri l. Bey, kòman semèn nan te ye, cheri? Ou konnen baby, yon semèn fatig, yon semèn travay, monte desann bagay sa yo. Se vrèman manke m papi. M pa kwè pase m non baby. Palan de sa, sa k regle menm, sa w regle pandan ti tan n fè pa wè a? A ou konnen, m just chita lakay la, gade TV. Cheri, m pap ba w manti. M t ap tann pou m te gen ti jou off sa. Paske ou vrèman te manke m, m te vle bò kote w baby. Ni mwen tou wi, chak jou m ou konnen n ap pale nan telefòn lè w rele m, m mande kilè w ap vin, kilè w ap vin, kilè w ap vin epi tou ou ban m yon sipriz konsa. Yeah, so e travay djòb mwen, so e tou nòmal pou mwen fè tout sa k fasil pou m te vin wè w, right? Waw, ou fè m kontan anpil cheri. Ou manje bebe? Ya m manje. Sa w te manje la? Waw, m te manje yon ti diri ak sòs pwa. Granmaten sa w manje diri ak sòs pwa? M ba w manje an, ou pa konn ti manje mwen? Oh, ki manje w vle? Ou pa konn fè manje? M pa konn fè manje, pa di sa. Fòm ou ka priye wi cheri. Ah bon, ou kwè sa? M vle manje yon lambi. Yon lambi? Wi. Ok, lambi avèk ki kòmsi bannann, diri oubyen A bannann. Ou konnen nèg akayè m ye? Oh ya, nèg akayè, nèg akayè renmen bannann. Ebyen, m panse se bannann ak pwason t ap di wi. Non, m vle la lambi. Oh, ou vle lambi? Ebyen ok cheri, m pral ba w yon bon lambi, moun Okap, fanm Okap, right? Alright baby. Babe. Yeah cheri. Kisa w panse pou ede m chèche travay cheri a? An, m te di w sa. M te di w pa bezwen fatige w de travay. Paske nan moman la, m ka take care w baby. M ka pran responsablite w. Yeah, but m anvi ale lekòl cheri a, m pa ka rete chita nan kay la. Prefere w panse ak lekòl la pito. Paske nan moman la, m pa wè ou menm ki pral travay. Paske ou konnen m ap fè kòb so. Yeah, se vre but papi Jak pa la. Sa vle di gen de bagay m pa ka fè pou kont mwen e m pa gen machin. Pou m al enskri lekòl la, se ou menm oubyen Walner pou ki te ka al. M konprann, m konprann. So Walner a li menm m pa tèlman kwè nan li, se paske li pa gen tan, paske m pa janm wè l. Men sa m ap fè, m ap pran yon ti tan nan travay mwen pou m ka vin ede w regle sa yo. Paske ya cheri doudou, e djòb mwen, ok? Ebyen ok cheri. Se sa k fè m renmen w baby. Mwen tou mon amour. Bon, e tout sa kisa w panse fè? M ap vin dèyè w pou n sòti. Non, e lambi a w te di m pou m fè pou ou a cheri. Ah, li p ap gou. Li p ap gou? Kòman w fè konnen li p ap gou? Paske m konnen madanm mwen pa fè wè. So, ou mèt eseye fè l pou mwen, m a vin chèche l pou mwen. Pita w ap vin, w ap vin Lè m vin chache w pou n sòti, n a tou manje. Ebyen ok mon amour. Ebyen n ap deplase, right? Nou vle ale, ann ale. Ok cheri. Oh, oh, m ap genyen l. M ap genyen l, wi, m ap genyen l, m ap genyen l. M genyen l, wi. Ey yo, sa k pase la menm? Bonswa. E pa ou m konn lè k chita lòt bò a, nan bouda pye bwa a? Chak jou wi. M gon misyon pou ou wi menn. On misyon l ye la menm. On moun m bezwen elimine pou mwen la menm. Bwa sigarèt. Ah. M pral ba w bagay pou met nan men w pou w achte tout sa w bezwen. Depi w fè sa m di w fè a. Ok. Pa bezwen enkyete w. Kisa li la? Ki misyon li la? Paske mwen m la pou misyon, paske mwen. M gon moun m bezwen elimine pou mwen. Elimine? Yeah. Nan segond sa fèt. Rèd. Ou wè sa? Sa se twokèt la sa ladan. Sa se 2000 dola. W ap ka achte sigarèt mwen? Ah! Tout sa w vle monchè. Sa se twokèt la m di w chay la dèyè. Ou pral nan pak lòt bò a, w ap pran yon ti patnè a, yon chemizèt, yon bout chòt, yon sandal nan pye l, epi w ap dèd li pou mwen. Ou vle m fè sa pou ou nan segond? Oh, nan segond, epi rès la dèyè. Epi pa lonmen non m non frè m. Pa di w rekonèt mwen. Whatever nan prizon, m la pou ou. Pou jiska mentnan m pa rekonèt ou, paske mwen moun m rekonèt se baton m avèk zam mwen m rekonèt. Ou wè m vle di w lan? Sa vle di sa yo m gen la, ou wè m vle di w lan? Epi m gen la avèk zam mwen m kite l lakay mwen, pou di zam nan pa t ap pi bon pito. M pa konnen sa w vle fè, baton, zam, sa w vle fè a. Depi w elimine misye pou mwen, tout bagay ok. Sigarèt mwen, gwòg mwen klè la a. Sigarèt, gwòg menm. Tout lajan sa, sèl sa w pral dèyè avè l. Ok, ok, ok. E rès lan dèyè a. Ok, ok, ok. Ebyen ale non. Ou pa gen pwoblèm pyès cheri, ou pa gen pwoblèm. Ya, kou fini, pase kote m lakay la. Ok. Tout rès bagay yo ap nan men w. Alright, alright. Make sure met tout bagay dèyè. Alright, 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 alright. Ooh. Yeah, e jwè m la. Wè m di m pa byen avè w, m serye, m pa byen avè w bro. Wè m prezan pa ou, m pa byen avè w. Oh, James, kòman w ye la? M trè byen. E kote w ye? M ta pral vini la. Yeah, pandan se tan m ap pati epi m tou wè w kanpe la. Men kounye a lide m frape sou w la. Kòman lide w frape sou mwen an? Sa m panse avè w. Kòman w ap panse ansanm avè m? M pa konprann sa w ap di la. Wè, ban m di w yon bagay. Pandan se tan m di w m ta pral kote w la, m jis bezwen w rann mwen yon sèvis, James. M vle pou w kite m an repo. Pou w kite m an repo. Like, m vle viv a mari m, ou konprann? Like, m ap plede dòmi, m ap panse ansanm avè w tout lasent jounen. M pa vle bagay sa yo fèt. M jis vle pou w ban m yon chans pou m viv byen a mari m. Chama, ban m di w, wè cheri. M pa kwè sa yon pwoblèm si w panse avè m. M pa rete kwè sa yon pwoblèm si w panse avèk yon moun k ap panse avè w. M panse ak yon moun k ap panse ansanm avè m. Chama, pou m di w, wè cheri. Ou kwè pou m fè tout sakrifis pou m provoke m an, pou ban m yon chans. Sa w di yo la pa rive sou mwen. Chama, m p ap di w anyen pou fè w plezi, m p ap di w anyen jis pou w aksepte m nan vi w. M jis ap di w sa m santi, m jis ap di w sa k nan kè m pou ou. Dayè, ou konn se youn nan moun ki fè kè m kontan nan moman. James, kanpe la. Kòman m se youn nan moun ki fè kè w kontan? Ou wè si w te renmen m ou pa t ap janm mete divizyon, like vle pou mete divizyon nan fwaye m nan. Ou panse si w te renmen m ou t ap aksepte fè yon bagay konsa? Ou pa renmen m. Okontrè m la pou m epanye w. M pa la pou. Epanye m nan kisa? Nan tout sans. M pa kwè m la pou m mete divizyon nan fwaye. Ou gen dwa pran nan yon sòt de divizyon. Epi nan lespri w, m toujou kòmsi ap panse pou m pa aji yon fason pou m mete w nan divizyon avèk mari w. Chama, m pa vle w panse ke kòm m te pral gen pwoblèm avèk mari w. Non. M panse ke pa mwayen de telefòn, m garanti w w ap gen kontak mwen, m ap gen kontak ou. Pa gen anyen k pral pase. W ap tande sa m di w? M di w sa, m pa vle vini nan vi w jis pou gen pwoblèm avèk mari w. M pa vle nan vi w pou m fè w fache. M pa vle nan vi w pou m ba w pwoblèm. Bon m di w yon bagay. Like, ou pa vle vini nan vi m pou m gen pwoblèm ak mari m? Sa w ap chèche fè a la, kisa l ye? Lè w antre nan vi m nan, e pa pwoblèm ou pral kreye antre mwen menm ak mari m? Chama, m panse ke m ase entèlijan. Ou konn sa k enpòtan? Se jis pa panse avèk jan de bagay w ap panse yo. Ki ka mete w nan konfizyon. Pito panse avè m pito. Panse avè w nan ki sans? E pa tèt ou ale, James. Panse avè w nan ki sans? M panse ke se ou menm k ap, se ou menm k ap aji yon fason pou tèt mwen ale. Chama, kilè w ap konprann mwen? Kilè w ap konprann ke depi lè m fin wè w la, m santi m delala? Kilè w ap santi, kilè w ap konprann depi lè m fin wè w la, pèsòn pa enpòtan pou mwen ankò, Chama? Men non gason fè ye konsa, an? Chama. Depi lè w fin wè m nan w gentan. Chama, ban m di w pawòl. M pa vle pou w trete m menm jan avèk tout gason. M pa vle sa m ap di w la pou, oubyen si w te konn tande yo nan bouch yon gason, pou w panse kòmsi se jis m ap di w yon pawòl pou fè w plezi, non. M jis ap di w yon bagay ki sot andedan m. M jis ap di w yon bagay kòmsi, kòman m te ka di sa, m jis ap di w yon bagay kòmsi ki sot nan kè m pou ou, Chama. M p ap di w anyen pou fè w plezi, m p ap di w anyen jis pou w ka aksepte m tou. M ap ba w yon verite ki soti andedan m. Antouka, James, mèsi pou verite a. Sèl sèvis m vle w rann mwen. Ban m chans mwen pou m viv a mari m. Sispann rele m nan telefòn. E ou wè si w pa sispann, m ap bloke w. Epi w ap souri. Oh my God. W ap rann mwen yon sèl sèvis. Epi w ap souri. M serye nan sa m ap di a. Ban m chans mwen pou m viv ak mari m, oke? Epi pa rele m nan telefòn ankò. Pa rele m. Wè si w pa sispann, m ap bloke w. Wi, I'm serious. Pase bòn fen jounen, cheri. Mèsi, James, ou menm tou, oke? Lage m! Pa rele m, oke? Bye, Chama. Bye. Bye. Wow, man. Manzèl kòmanse, m santi m kòmanse rive sou manzèl tout bon. Manzèl ap di m pa rele l epi l ap ri men. Ok Chama, m pap rele w, pa gen pwoblèm. Kèt mesye. James kòmanse ban m pwoblèm, fò m fè yon jan pou m pa pase kote James. Paske li kòmanse vle pran tèt mwen. M pa konnen kisa m pral fè non. M just pap pase kote James ankò. Yeah man! Mwen gen rezon man, nèg yo ap toujou ka di se rasis mwen ye man. Nèg yo ap plede kraze yon peyi man nan eta sa man. Se pa janm pa kriye man, sak genyen baz? Yo man, ou wè mwen te gen rezon man. Ou wè nan ki degre bagay yo rive? Oh, ou pa te koupe bab yo? Yeah man, mwen koupe yo man. Ese. M te pwomèt ou sa m tap fè sa. Yeah man. Yo, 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 yo. Ou wè, mwen gen tout rezon m nèt lè mwen di mwen pa ayisyen an. Oh. Ou wè sa k rive yon sè m? Sa k pase? Li gen tranche l bezwen al lopital, li pa kapab. Paske kawotchou ap brile agoch adwat. Menm lekòl pa ouvè. Tout kwen se barikad man. Tout kote w pase, bagay yo moute men wotè, machin nan bezwen wout pou l pase, l pa kapab. Oh! Èske yon peyi ka fonksyone konsa? E pwoblèm nan pa sèlman prezidan. Se nou menm tout Ayisyen fò n pran konsyans. Monchè konsyans lan vre papa al konte men tou Davidson menn kote tout granmoun fanm chay ki pou akouche moun nan peyi a kote granmoun sa yo menn. Ki afè fanm chaj wap pale m la baz? M te kwè tout moun sa yo tonbe nan lougawou. Tout granmoun sa yo tonbe nan lougawou? Yes! Mezanmi peyi a fout fini vre mesye. Yeah man. Koman gèt! Tout moun sa yo tonbe nan malfektè bro. Davidson ou pa janm pa fèm ri nan blo menn. Yo sispann bay sa non menn pran konsyans non menn. Met granmoun sou ou menn e gason ye menn. Nale menn. De misye mesye.